Bonjour, bonsoir, sa pral depan de lè w ap gade videyo an. Jodi a m pa vin fè nou griyen dan nou, jodi a m sèlman pote yon ti konsèy pou nou. Pou moun ki toujou ap di ke ou pa kapab lan, ou pa oblije fokis sou sa, ou pa kapab. Èske w te janm eseye yon jou? Humm? M ka konprann ou poko ka wè de kisa m ap pale. Pou moun k ap di w pa kapab nan vi, ou pa ka fè tèl bagay, ou pa ka reyisi, ou pa ka rive, kòman m te kapab di, moun ke w ta vle ye an. Èske w te janm eseye yon fwa? Se lè m fin eseye m ap konnen si m pa kapab. M pa oblije kite moun ap pale nan lespri m, moun ap di m pa kapab. E se sa lèzòm fè pi byen. Yo toujou pran tan yo, yo toujou pran san yo pou yo dekouraje w. Yo toujou pran tout plezi yo pou yo dekouraje w nan yon bagay ke yo konnen w ta renmen reyalize, alòske yo pa janm di w, eseye fè sa, eseye fè l pou w wè. Jodi a m ap fè w konnen ou kapab. Moun k ap di w pa kapab la se pa vre. Ou kapab. Ou sèlman bezwen eseye. Mwen m toujou di sa, se lè m tonbe m ap konnen m te gen pou m te tonbe. Bon m poko menm eseye menm ou di m m ap tonbe. M poko menm eseye ou di m m ap tonbe. M ap eseye epi lè m sot tonbe, m ap releve ankò pou m kontinye kous lan. Men, m toujou pran le swen pou m ankouraje chak grenn moun k ap gade videyo an pou nou kwè nan tèt nou, konnen ke nou kapab. Afè moun ap di w pa kapab, ou pa ka sesi, ou pa ka se lòt bò a, se pa vre. Se yon kesyon de kwè nan tèt ou. Se yon kesyon de konnen ke m kapab. Se yon kesyon de, kòman m te kapab di, eseye fè yon pa an avan, eseye lanse tèt ou. Bon ou poko menm lanse tèt ou, ou gentan ap di w pa kapab. E dèfwa si nou okipe moun, menm moun ankò k ap di w pa kapab la, li menm li pa janm rete jan l ye a. Li toujou eseye wi. Pa kont ou menm li ta toujou renmen w ret jan w ye a. E sa fè l ap di w pa kapab, l ap dekouraje w, ou pa kapab, ou pa kapab. Non, fò w eseye lanse yon jou. W ap eseye fè premye pa. E se ti konsèy sa m te pote pou nou jodi a, li pa anpil. Sèlman kwè nan tèt ou, ou kapab, ok? Epi pandan n ap fini an tou, pa bliye abòne avèk chanèl lan pou plis videyo. M pwomèt nou m ap pote plis videyo pou nou, ok? Bòn nwi pou moun ki ke li nan nwit pou nou kote nou ye a la, m pa konnen ki lè l ye. Moun k ap gad videyo a, bòn jounen si nou ap gade videyo a lajounen. Ok, bòn nwi.